Bonjou, bonswa tout moun ki deja konekte ak nou. Nou konnen depi lendi 8 è PM nan rive nou pa negosye ti koze atis. Ke n toujou pote pou ou sou Facebook, YouTube, Instagram, se la w ap toujou jwenn nou. E nou pap bliye pou n di w pataje, kòmante, abòne. E pou senkyèm sòti Ti Koze Atis lan nan dezyèm sezon an la, nou te deja di w se yon pakèt atis serye ke nou ap resevwa. Jodi an la, nou pral fè yon lòt bagay. Men pou 2021 an, jan Ti Koze Atis toujou swete nou, L'union fait la force ki se deviz nou, nou swete l manifeste nan nou tout bon vre, yon fason aske pou pwoblèm lavi chè, ensekirite, blakawout, e fatra, tout sòt de tout sòt kapab e rezoud yon fason pou Ayiti cheri ke nou tout reve an kapab rive posib. Ti Koze Atis, vin nan zòn Atis an, fè w fè konesans avè l, fè w wè tout sa l genyen kòm potansyèl nan zòn li, lakay li, tout bagay sa yo, se menm filozofi sa, Ti Koze Atis kenbe. Yon salitasyon espesyal pou reyalizatè Ben Ben, Ben ki di Kòmandan Ben, Manager Johnny, Clifford, Mike ki toujou ap travay pou pote show sa pou ou. Nou pa ka bliye Radyo Zansèt ak Radyo Saka nan komin Gran Gwav, Radyo Makandal nan Leyogàn, Radyo Team FM nan Peti Gwav, Farrington Studio, Otèl Coin Idéal, Otèl Le Refuge, Team Frechè Number One, Rich Family, Powerful Institute, Bleu et Blanc Communication ki toujou ap sipòte Ti Koze Atis. Mwen sòti Site Powèt la, depatman Konparèt la. Depi w wè vizaj sa, ou tou wè se swèl la. Prezantatè Ti Koze Atis la. Bang! E nan kesyon maryaj, batèm, kominyon, gradyasyon, konferans, mezanmi, se Lapik Fotografi pou n tcheke, k ap ba n yon sèvis de kalite, vrèman de kalite. E gade anba ekran w ap wè nimewo yo ap pase. Ou kapab vizite yo tou sou paj yo, kote w ap jwenn tout sèvis sa yo nan men yo. Bèl sandal atizana, bon jan enpresyon sou mayo, pou fanm, pou gason, braslè, valiz, bous. Toussaint Production mezanmi ap ba n sa sou 2 ti chèz. Kontakte Toussaint Production pou sèvis sa yo e nou p ap regrèt. Anglè se yon lang komèsyal de nos jours. Tout mond lan pale anglè. So, al aprann pale anglè, al met anglè sou ou pou w pa pè. Si w pa vle pè menm Joe Biden lè w ap pale, se ale nan lekòl CTI, lekòl anglè, al met anglè sou ou. Pwofesè de kalite e se si e sèten w ap pale bon jan anglè. CTI Lekòl Anglè chita kò l nan Dèlma 19 ri Lewona, nan menm lokal avèk Kolèj Miks Le Fraternel. So, al met anglè sou ou. Nou p ap pran tan pou n reponn a tout seyans kesyon yo nan dezyèm sezon 2 Ti Koze Atis lan. Sa se dènye sòti sezon an ki se senkyèm atis ke nou ap resevwa, se Love J. La nou nan ri Nikola, nou konnen e komin nan se Pòtoprens. So, nou pral fè konesans avèk atis Love J. Nou p ap di twòp bagay. Nou konnen depi nou rive nan etap sa, pa gen twòp bagay pou di. Ri Nikola, se santral la, yon kote k bay yon pakèt atis, yon pakèt gwo atis. So, ann ale non. Ann al swiv. M pa gon goud! M pa gon goud, nenpòt jan l ye, n ap trip, n ap fè show, n ap ti koze atis, tout jan. Depi m di l sa, depi slogan an lage, m pa gon goud la, ou tou konn sa l ye deja, se Team Madada represent. Bon, lè n di Team Madada, bon, pa tout ekip lan, men ki di youn nan atis yo, se Team Madada kanmenm. So la m pa pou kont mwen, mwen avèk youn nan atis Team Madada yo, jan m te di n deja nan prezantasyon an, Love J, Team Madada, represent. Yo, atis la menn, sa k ap fèt bro? Yo, ben nou la menn. Nou la, nou poze, ou konnen, n ap fè mizik. Alèz, n ap fè mizik menn. E atis Love J, e ou, Ti Koze Atis debake lakay ou jodi a menn. Di nou a ki santiman ou resevwa Ti Koze Atis sa? Yo, m renmen, pou m kòmanse, m renmen kòmsi lè jèn menm jan avè m, ou konprann, ap eseye fè yon bagay kòmsi pou pa rete chita san l pa fè anyen. E se yon bèl inisyasyon, ou konprann sa m vle di w? Inisyativ alò. So, m renmen sa, e m panse se yon plezi mwen pou nou pale ansanm. Ou konprann sa m ap di w? Se yon plezi pou n pale, se si ke nou pral pale men. Alèz. Nou pral fè ti koze, e ti koze atis. Alèz. Atis ou just anfòm, ou alèz. Bon, atis pa konn timid, byen ke yo di gen atis ki timid, pa gen strès. M pa ka timid, dayè, premyeman, M abitye a sa yo e fini m lakay mwen, ou konprann sa vle sou moun yo e lakay mwen m ye la. Ouvè kò w. Sou bèl balkon sa kote n ye a e lakay mwen, so m alèz. Alèz, nou ka wè l lakay Atsan, n ap ouvè kò n. E Atsan nan tout prezantasyon, ou pa ka pale de prezantasyon, alò, de konesans san prezantasyon. Donk, byen ke Love J, bon, tout moun konn Love J. Alèz. Men kanmenm, ti koze atis, fò n fè yon brèf prezantasyon avèk Love J. Alò, fò Love J di nou, bon, n ap ba w anviwon yon minit, Love J. J. Alò, Love J. Love J. Yeah. L-O-V-R-J-A-Y. Love J, tout kole. Pou di moun yo, kiyès ki Love J la? Bon, pou moun ki pa konnen Love J, mwen se yon chantè, yon mizisyen nan Team Madada. E non pa m se Love J, jan nou tande a, non atis mwen e non jwèt mwen. E non konplè m se Smith Love Louissaint. So, nou fè mizik, se mizik nou fè, ou konprann sa m vle di w, nou tèmine etid nou depi 2000, m fè 2017, 2018, m panse m fini lekòl, so, m te eseye al nan yon inivèsite, so, apa de sa ankò, m aprann lòt bagay kòmsi ki gen rapò avèk biyotik, tankou enfòmatik, bagay sa yo, ou konprann sa m vle di w. So, apre sa, n ap fè mizik. N ap fè mizik, e sa vle di mizik w ap bay moun yo. E Love J, mizisyen, konbyen tan w gen depi w ap pratike ar sa ki se mizik la? Bon, pou moun ki konnen m lontan, depi tou piti, paske mwen menm m leve, m leve nan òfelina, ou konprann? So, m pa janm pèdi kote m leve. M leve nan òfelina, kote kòmsi m jwenn se mizik y ap aprann mwen, ou konprann? Te gen tout kòmsi tout enstriman anndan nèt. E te gen tout kòmsi, kòman m te ka di sa? Ou te gen chwa pou te pran mizik, ebenis, bon, te gen yon pakèt lòt bagay, mekanik, ou konprann sa m vle di w? So, mwen menm depi m piti, se te foutbòl epi mizik. So, paske m jwenn moun yo pral mennen m legliz, ou konprann? So, menm nou menm ankò ki te nan òfelina kòmsi ki jwe mizik nan legliz la. So, Love, ou jwenn Love J toujou ap chante legliz. So, se sa ki vin ba w Love J jounen jodi an, ki vin atis. Ki vin atis epi k ap chante. Sa vle di se yon bagay nou fè, n ap fè depi piti. So, ki, m panse ki nan san nou. Ou konprann sa m vle di w? Ki renmen nou, nou oblije renmen l tou. Ou konprann? Se konsa bagay la ye. Sa vle di Love J te konn chante legliz anpil. Anpil. E bon, ki rezon kounye a bon? Yo gon jan renmen di l, ou pa nan, ou pa legliz ankò. Ou chite. Ou chite menm. Nou pa chite, dayè nou yo toujou konnen Bondye. Ou konprann sa m vle di w? Egziste. Paske san li menm, kòmsi nou menm nou pa t ap menm gen souf kòmsi pou n la nan ti koze atis. Ou konprann sa m vle di w? So nou pa chite. M toujou al legliz, but se pa menm jan an. Tankou lontan lè m konn al legliz, sitou pou lè m te piti, m te toujou nan gwoup, ou konprann sa, lè m pa nan gwoup, m nan koral, e m konn nan gwoup, m nan koral an menm tan, ou konprann sa m ap di w lan. So, nou toujou la, n al legliz, menm lè n pa ale souvan akoz de aktivite nou, so nou toujou pase legliz. Nou toujou al legliz. Bon, m ap poze w kesyon an kanmenm, paske gen moun ki dwa pa t tande lè w di l lan. Apre mizik, ki lòt aktivite, èske Love J gen yon lòt pwofesyon? E, m di w sa deja, so, Yeah, wi, m repoze lè m te fini lekòl, lè m te fini lekòl, tout sa m te vle, m te vle antre nan École Nationale des Arts, ki di ENAX, ki te anba, so, lè m ap fini lekòl, ENAX te vin fè yon kanpe. Sa vle di, m pa t gen chans ale ENAX. So, lè m fin fini, m vin ale nan Dadi Sound, ki se te, kòman m te ka di sa, pou m pa di yon, m ka di yon lekòl mizik. Yeah, m ka di yon lekòl mizik, so, m te gen chans swiv kou seminè Kiskeya, ou konprann sa m vle di w. So, apre sa, m te gen lide aprann lengwistik, al nan lengwistik paske se yon bagay m renmen anpil. So, apre m sot nan Dadi Sound, m ale nan Sentenfo, m t al aprann enfòmatik, e teknik enfòmatik. So, apre sa, fè mizik, m fè biznis. Biznis, mizik. E èske kounye a la se sèl mizik ki pèmèt Love J te lajan? Paske nou wè kot atis la viv. M di w sa deja. M di w sa deja, nou fè mizik epi nou fè biznis. Avèk ti monnen mizik ba nou, avèk biznis nou sanble yo. Alèz epi nou menm. Alèz, nou fè sa pou n fè yo. Ok, epi tou, nou Love J jodi a men. Ki kote non sa soti menm, Love J? Love J, Love J se pa yon non m kreye, se non jwèt mwen, jan m te di sa la. Se non jwèt mwen, sa vle di depi m piti, bon m pa t menm konn bon non m menm ki se Smith Love. A lepòk lè m t ap leve, ou konprann sa m vle di w, se non jwèt mwen papa m te ban mwen. So, avan sa m te rele tèt mwen Lil RJ. M te rele tèt mwen Lil RJ paske m te renmen yon jwè basketè ki te rele Derrick Rose. Yon bagay konsa, epi m vin konpile yon non. m foure non Derrick Rose nan non m, m te rele tèt mwen Lilo J, men Lover J se te toujou non jwèt mwen. So m kenbe menm J lan avèk Lover a, so m fè yon fonsèl, m tou rele tèt mwen Lover J. Lover J. Nou tande istwa non an. Lover J. Alèz, anpil love pou medam yo, ou konprann? Yeah, man, m konprann. Bon, e sa l ye. All day. E sa l ye. E pandan tout peryòd, alò, konbyen tan ou kapab di ou gen depi nan mizik la menm? Depi w ap fè mizik? Bon, ban m di w yon bagay byen. M gen tout vi m nan mizik. But m gen dwa pa gen tout vi m m ap fè tout sa m ap fè a la. Si w ta pran lè moun kòmanse konnen Lover J. Lè moun kòmanse konnen m, m ka di, ki laj m te gen? Lè sa m te ka fè twazyèm ou segond, m anrejistre premye mizik mwen. Twazyèm ou segond. Ki nan ane, nan ki ane? Ou pa raple w? M pa menm sonje nan ki ane. Paske m fè filo swa 2017, 2018. Se yon bagay 2013, 2014. Yeah, nan menm ane sa yo, nan menm epòk sa yo. So, m fè premye mizik mwen anndan studio. Premye mizik mwen, m anrejistre anndan studio, men se pa premye mizik kòmsi m ekri. Paske m konn jwe gita. Ou konprann? So, m toujou, kòmsi lè m pou kont mwen, m ap konpoze mizik, chante pou kont mwen, ou konprann sa m vle di w? Men si m ta di de 2014, bon, a 2021 la. Alèz. Sa ta ba w anviwon, bon. De 2014 a 2021. Sa ta ba w nenpòt 7 an. Bon, bon ti tan, wi. Li pa sa? Wi. Li ta ba w anviwon 7 an. Alèz. Nou mèt di sa. Men m ka di, premye mizik kòmsi m te premye fè nan studio m te di w m te antre a, fòk m te ka fè twazyèm ou segond. Mizik sa, se li ki vin fè, moun te deja konnen m gen talan. Men se li ki vin fè kòmsi moun kòmanse mete je sou mwen. Tankou nan lekòl mwen, bò lakay mwen, paske m te rete wout frè. Epòk, m potko menm kòmsi koni konsa, m te deja fè non m. Ou konprann, ak gita, m ase jwe lekòl, m ase jwe nan bar, nan restoran, nan klèb. Jis w ap pwomot talan. Alèz, so m toujou ap jwe, yon pakèt kote, ou konprann sa m vle di w. So nou fè yon pakèt sakrifis. M menm te gentan pase nan Digicel Stars tou, menm lè m pa t gentan rive lwen. So m te fè yon kout pase al nan Digicel Stars. Ou pa t, ou te tonbe nan faz odisyon? M pa t gentan menm rive devan kamera non. M te pase nan faz odisyon, so m pa t gentan. Pa t chans pa m. Wi, bon. Ou konprann? Sa ka rive. Sa rive. M pa kwè ou di e pa sou twazyèm fwa yo fè w pran. Alèz, Roody pa t menm chanpyon menm. Bon, ou konprann tout sa ladan. Bon, ou menm tou, wè, ou pa t menm parèt devan kamera, bon, gade, ou Lover J. Tout sa m ap fè. On pakèt lòt moun ankò. Alèz. Yeah, men pandan tan sa yo, pandan tout tan sa ou gen nan mizik, de ane ou kòmanse a, moun kòmanse konnen w a ane sa la. Èske ou ka di nou ki pi bèl souvni ke ou gen de domèn sa menm, e ki pi move moman, oubyen ki pi gwo desepsyon ou pran? Bagay ki te ka fè w tou bay. Mwen, m s on nèg m renmen mizik anpil, e pa jodi a m renmen mizik. Imajine w m te ret tout frè, odisyon Digicel Stars t ap fèt nan, kòman, nan lycée de Pétion-Ville. Sa vle di, m te ret tout frè, sa vle di m leve granm bonè pou m moute lise a. Ou konprann sa m vle di w? E pou m pa, pou m pran liy, liy sa tèlman long baz. S on bagay ki soti bò plas la menm rive bò kot legliz la menm, depase ap desann, tèlman gen nèg kòmsi ki vin nan odisyon. M pa menm gentan pase menm. M pa konn yon grenn moun Gonayiv, m tande next lan ap fèt Gonayiv. So m te oblije di manman m, yo, m pral nan Digicel Stars, so m pa gentan pase lycée de Pétion-Ville, m ap desann Gonayiv. Vrèman vre, m gen yon patnè m ki te rete nan apatman kot manman m te ye a. So, epi, m di misye, yo, enben m ap fè eskal lakay ou, demen maten m ap desann Gonayiv, m al nan odisyon. Malgre sa, yo, m pa rive kote m te dwe rive a, so mwen m panse, m pa t janm te bay vag tou. Yo, sa se youn nan bagay kòmsi, yeah, ki make m anpil, paske m gen yon, mizik gen lanmou pou mwen. Paske san lanmou mizik, so m p ap rive la. Paske se paske m wè m ka fè sa m ap fè a ki fè m fè sa m ap fè a, ou konprann sa m vle di w? So se sa, sa se youn nan bagay ki make m anpil. Men pi bèl souvni m nan mizik se avèk Team Madada. Ou konprann sa m vle di w? N al jwe, nou fin jwe, nou kraze pwogram nan, so tout nèg kontan. Ou konprann sa m vle di w? N ap fete nan machin. Ou konprann? On pakèt bagay. On pakèt. Ou konprann? On pakèt bagay, men. On pakèt bagay. Nou fin jwe, nou gen pisin pou n benyen. Ou konprann sa m vle di w? Nou kontan. Nou kontan epi lè n antre Pòtoprens, pòch nou gen bagay, ou konprann sa m vle di w? Tout bagay sa yo. Tout bèl souvni sa yo. Yeah, vi atis lan bèl. An Ayiti menm lè l pa gen kòb. Gon pakèt move souvni tou, wi. Paske m sonje yon lè, m sonje yon lè, m al jwe kay a Pipo ki Kanapevè m kwè l ye. Yo, m sot jwe kay a Pipo, 2 zè di maten baz, m ap tann moto pou m al lakay mwen tou wi. So m pa ka jwenn moto non. M pa ka desann. M oblije kòmanse fè lawout a pye. Paske kòb ki nan pòch mwen an li pa ase pou m peye moto nan distans m ye a pou m desann lakay mwen. Yo, on pakèt bagay tou menn. Gen bèl, gen move. Gen bèl, gen move. Sitou nan kòmanse yo, toujou yon bagay. Yeah, w ap jwenn sa. W ap toujou jwenn kòmsi sa w ap fè a vle parèt difisil an fas ou, but se pa janm sa vre. Ou jis poko fè egzakteman sa pou fè pou alèz la, ou konprann? Egzak, egzak. E Love J, èske ou gon atis ki modèl ou, lokal, entènasyonal, si wi kiyès? Ah, m p ap ba w manti, m se yon nèg, m trè melomàn. M tande tout mizik, ke l te vodou. So, ka gen yon nèg m gade plis ke yon lòt. Ka gen yon nèg kòmsi ou wè ki parèt plis nan mwen menm ke yon lòt nèg. Because li se favorite mwen, like Chris Brown, yon atis aletranje. Ou konprann? Men kòmsi m pa vrèman gen yon moun ke m di, ok, nèg sa m vle menm jan avè l. Paske mwen, Lover J, kòmsi sòti nan yon pakèt atis. Sa vle di m pran sa nan Chris Brown, m pran sa nan Trey Songz, m pran sa nan R. Kelly. Ou wè sa m vle di w lan, so m pran yon pakèt bagay ki vin fè Lover J. Egzak. Men ou pa gen lokal? M gen lokal paske m renmen Senders, Harmonik, yo, m panse misye se favorite chantè konpa m. Misye fò anpil, m renmen misye, m renmen Reginald Cangé tou, m renmen tande Reginald Cangé. M renmen tande yon pakèt nèg, m tande yon pakèt mizik. Ok, yeah man. E sa vle di, atis lan gen moun li renmen, menm jan gon pakèt atis tou ki renmen atis lan. Alèz. E Lover J, m gon kesyon m pral poze w la, byen ke w konnen nan milye kiltirèl ayisyen nan, kòmsi pa vrèman gon estrikti ki mete an plas pou bay ankadreman, pou pwoteje èv atis, yon pakèt bagay. Se de nos jours, atis yon ti jan, a lèd de rezo sosyo gen ti bagay k ap fèt. Alèz. E si ou menm ou kòmsi ou te nan plas minis kilti an pa egzanp, ki politik ou panse ou t ap anplwaye yon fason aske pou te vann atis ayisyen yo, pou yo te ka plis vizib a lechèl entènasyonal? Menm jan ou pale de Chris Brown ki mond lan konnen. Yeah, man, ou di yon gwo bagay. Atis ayisyen, mond lan te ka konnen yo tou. Ou di yon gwo bagay, se sa. M toujou pa konprann kòman fè yon atis ap fè tout bagay sa Ayiti. E mizik li pa menm rete sèlman Ayiti. Mizik li Chili, Sendomeng, Etazini, Kanada, Lafrans. M toujou pa konprann kòman atis ayisyen pa ka rive nan chèn entènasyonal la jan yo dwe rive. E gen talan pou sa. Ou konprann sa m vle di w? M toujou pa konprann sa. But m panse si m te plase nan plas moun ki ta sipoze fè travay sa yo, m panse m t ap pran travay sa o serye because sa. Si, pa egzanp, ou konnen gon pakèt lòt jèn atis ki underground, imedyatman yo wè Lover J rive nan yon step, e yo gen talan tou, y ap toujou panse yo ka rive nan step la. Men imedyatman yo wè atis sa te la, l pa fè anyen, so, y ap dekouraje yo, konprann? So, m panse m t ap serye sou sa. So, m t ap serye sou sa. So, m t ap fè tout sa m kapab, tout sa k posib. Alèz pou m ale, yeah, pou m amelyore jan bagay yo ye a, paske bagay yo kritik. Klè man, paske gen yon pakèt jeni an Ayiti man. So, m panse n ap kontinye avèk seyans kesyon yo, nou wè atis lan jiska prezan, atis la ap reponn an gran timoun. Alèz. E sa k Lover J lan. That's my name, baby. Yeah man, e m panse nou pral, alò, nou pral antre nan ribrik sa ke anpil nan nou renmen swiv ki se yon ti analiz. Apre yon ti analiz, n ap tounen avèk Lover J nan menm seyans kesyon yo. Just pa dekonekte. Bang. Jodi an, nan ribrik Yon ti analiz, nou pral senp analize yon senp fraz ki se sispann fè difamasyon sou atis nou yo. Lè n di w sispann fè difamasyon sou atis nou yo, se paske sa gon pakèt konsekans grav. Difamasyon vle di kisa? Se di de bagay ki pa verite sou moun, yon fason pou detwi moun nan. Donk nou menm atravè rezo sosyo nou fè sa anpil, vrèman, vrèman anpil. Nou detwi atis nou yo sou rezo yo anpil nan di de bagay ki pa verite sou yo. Swa nou souvan di atis yo, depi nou wè atis lan oubyen jèn nan ki te sou katye an kòmanse fè efò, premye sa nou sible avè l, nou di yo masisi, yo nan move dil, yon pakèt bagay, jis pou n detwi. E lè yon jèn ap pwogrese, kòmanse vini yon atis ap fè hit, l ap fè eksplwa, lè w di jan de bagay sa yo dekouraje l, sa ka fè l menm bay vag. E imajine w yon jèn k ap vann yon imaj pozitif, k ap fè plezi a zòrèy ou, lè w ap eseye dekouraje l, w ap detwi sa l ap fè a, m garanti w se sosyete a w ap fè mal. Donk an nou sispann avèk jan de pratik sa yo, detwi moun sou rezo yo, ki p ap mennen nou nil pa. Nou wè etranje yo plis vann de manyè pozitif atis yo, yo plis vann atravè lemond sa yo genyen de bon. Men nou menm, se di sa k pa bon sou moun, detwi moun, di sa k pa bon sou atis la yon fason pou n detwi l. M panse sa, li p ap mennen nou nil pa. Ti Koze Atis ap egzòte nou pou nou ann eseye chanje estrateji, ann bay valè a valè, ann nou ankouraje yo, ann sipòte yo, yon fason aske pou atis nou yo kapab al pi lwen, pou yo pi fyè de travay y ap rann nou an, de sèvis y ap rann nou an, de antistrès ke yo toujou pote pou nou. Difamasyon pa ladan l. Se te ti fraz sa nou t ap analize ansanm ak ou jodi a nan ribrik sa ki se yon ti analiz. Pa bliye w sot swiv yon ti analiz, yon ti analiz se yon ribrik kote nou toujou eseye analize ansanm yon mo oubyen yon fraz petèt ki kapab eseye sansiblize nou sou de bagay ke n ap fè ki pa posib. Jodi a nou te pale de difamasyon. Nou konnen sa n fè atis nou yo pase nan kesyon fè difamasyon sou atis yo. La nou toujou avèk atis Love Jay, n ap kontinye avèk seyans kesyon yo, byen ke dezyèm etap sa nou konnen nou p ap rete pou lontan, men nou pral pale, atis la nou tounen, ou gon vibe anraje, sa k atis la, e bon, pou m kòmanse Love Jay, nou konnen ou gen anpil fan, ou gen anpil moun k ap swiv ou, e ti madada an swa. Sitou pou medam yo. Yeah, sitou medam yo, yo renmen Love Jay anpil. E di nou atis la menn, kòman relasyon w ye avèk fan ou yo menn? Paske m konnen gen atis ki pa jere sa byen avèk fanatik yo. Mwen menm, pwoblèm kèk moun konn gen avè m, men dèfwa yon moun konn gen pwoblèm avè m, kòmsi ou ekri m, m pa tou reponn ou menm. Dèfwa e pa fòt mwen menm. Ou konprann sa m vle di w? M gen dwa t ap pale avè w epi byen rapid m al fè yon bagay. Epi tounen m tounen, sa pa nan tèt mwen ankò, yon lòt moun ekri m. Mesaj pa w la pase pa anba. Sou 700 konbyen mesaj. Sa pral depann tou, dèfwa m konn klin telefòn mwen, jis m ka wè tout mesaj ki enpòtan. Ou konprann? Se pwoblèm sa yon moun gen avè m. Men apre sa, m abòdab, m pale a tout moun. Ou konprann? Sof ke m pa pral pale a yon moun k ap fè m pale twòp. Ou konprann? Men si w poze m yon kesyon, m panse m ap reponn. E si w di m yon bagay ki enpòtan, m wè m ka reponn, m ap reponn. Alèz. Sa vle di m gen yon trè, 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 trè bon relasyon Relasyon avèk moun sitou. Egzak. E konbyen tan w genyen depi w ap viv nan zòn sa a, ke se inik ou la? Yo, nou pa gen anpil tan la non, men se yon kay nou fèk pran. Alèz. Nou fèk pran, mwen menm avèk konfrè a, Reflex. Reflex, misye nan team Madada, animatè Madada. So, m twouve yon big up pou misye. So, misye frè m, so n ap viv ansanm. Nou pa gen lontan depi n la. So, mwen m te toujou ret kay manman m, ou konprann sa m vle di w. E m still al kay manman m. Dèfwa tou m konn dòmi kay manman m, paske kay manman m tou m gen studio m ap fè. Ou konprann sa m ap di w. So, nou pa ret la lontan. Apèn si n pral gen 2 mwa. Yeah, e pandan w pale de studio a, sa vle di Love Jay konn beat li tou, li jere bagay sa yo. Alèz, alèz, alèz. Bon, inizisyon yo. Alèz. M ka konprann, okontrè. Wi. Nou fè ti bagay sa yo, wi. N ap vini. Wi, n ap vini. Pi fasil men. Wi. E pale nou de kòman sa te ye pou bon. Bon, la m kapab di w reprezante Team Madada, byen ke Love Jay se yon atis tou ki solo. E kòman entegrasyon sa te ye pou Love Jay oubyen, alò, pou Love Jay te entegre Team Madada oubyen kòman ekip sa fè fòme ki se Team Madada k ap bat moun nan moman? Bon, Team Madada se yon team ki fòme, team nan fòme sou mwen. Sa vle di, se yon ekip atis. Nou gen studio ki se Ruga Records, ki siyen tout atis yo nèt, e se ladann nou travay. M ka di se studio nou tou, ou konprann. Se yon gwoup atis ki te konn travay nan studio a ansanm. So, kounye a, nan fè mizik, nan fè mizik k ap fè hit, k ap kraze peyi a. So, aprè mizik ki di Kote plezi an ye m prale a, mizik sa se titre Madada, anpil moun pa t konnen. Yo te rele mizik lan Kote plezi an ye m prale. Mizik sa se te, ki te rele Madada, anpil moun pa konnen. So, se te Colmix ki te featuring Edlaza. Ou konprann? So, se aprè featuring sa, epi menm nou menm ankò nou di, so, mizik la gentan fè hit, tout moun konn kote plezi a ye m prale, so nou di, poukisa n pa fè yon team ki rele Team Madada? Ou konprann sa m vle di w, se menm la non an sòti, epi nou di n ap pran menm non mizik lan ki rele Madada, paske Madada tou an swa, se tag Colmix, ou konprann sa m vle di w, Colmix Madada, epi l tou rele mizik lan Madada, epi nou menm, nou tou pran opòtinite sa, nou fè Team Madada avèk non mizik la. Sa vle di se antre nou, pandan n chita, epi nou di ok, n ap fè team nan. So, epi n fè bagay yo mache, epi nou fè mizik jan n ap fè a. Konbyen atis ki gen anndan team nan? M panse nou omwen 6 ou 7. 6 ou 7. E, bon, ou la. Ant 6 atis, 6 atis yon animatè oubyen 5 atis yon animatè. Ok, anviwon nou 6 ou 7, yeah, yeah, yeah. 6 ou 7. E E Love J, man, kòmsi, bon, la m ap poze kesyon sa kanmenm, se si ke anpil moun ka, bon, si yon moun ap prete atansyon, ka konn repons lan deja. E Love J, se yon atis an solo e ki an Team Madada tou, ki plizyè mizik. Èske ou gon staff? Bon, wi, ou genyen l kanmenm, men w ap presize pou nou staff management, ki Ebyen, staff la e toujou kòmsi, nou gon, menm lè nou solo, tankou, ou gen dwa bezwen Love J al jwe yon pwogram pou ou. Ou pa vle Team Madada. Ou pa, kòb ou pa kont. Ou bezwen alèz, ou di ok, m ap pran Love J, m ap pran Reflex. N a jwe yon solo pou ou, men se toujou menm fòmil lan. Ou toujou pase pa staff lan. Alèz, menm fòm, menm staff la, menm bagay. Menm bagay la. Ok. E bon, ou fè anpil mizik. Nan karyè w, èske ou ka konte konbyen mizik ou gen la? Sa difisil. Nou ka konte, nou ka konte, but m p ap sonje tout. M gen menm mizik m poko menm kòmsi ki la deja ki poko sòti, ki fèt, ki te anrejistre depi ane pase, ki poko sòti. Sa vle di nou plen. Bon, mwen menm an swa m te gen albòm mwen pou m te fè, so jiyè k ap vin la, mwa jiyè k ap vin la, ane 2021, so gon pakèt bagay kòmsi ki manke, ki fè kòmsi, ou konnen pou fè yon albòm, li mande yon pakèt bagay, yon pakèt bagay, so se sa k fè m p ap sòti albòm pa m, pa m pèsonèl, so m panse Team Madada gen pakèt bagay ki an kou. So, m pa ka, m pa pral di moun yo byen tann pou kounye a non, but nou menm n ap travay sou albòm Team Madada. So, yon pakèt lòt bagay ankò. Klè, pandan w te pale de albòm Team Madada, se yon bagay ki p ap pran tan, èske gen yon dat? Bon, se sa k fè m pa vle bay dat. M pa vle bay dat pou pèsòn pa di m te di tèl lè, tèl dat, ok? So, men m panse n ap jwenn yon mixtape oubyen yon albòm Team Madada. Tit la, nou poko gen tit? Non. Ok. Tout sa yo rete pou sipriz. Tout sa yo rete pou sipriz nèt. Ok. E tout sa yo rete pou sipriz. Atis la, nou konnen nan mizik ayisyen an swa. Alò, yo pale de ayisyen an swa konsa wi. Men nan mizik, ou se mizisyen ou konn sa byen, gen 7 nòt. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Yeah, la, si, do. Wi. Se 7. Yo di an Ayiti, an swa, nan mizik ayisyèn nan, gon uityèm k ajoute, ki se ipo, ki se ipokrit. Ipokrit. Ipokrizi. Yo di nan game nan. Ban m di w, ban m di w bagay. Non, tale, tale, tale. Yo di nan game nan gen sa anpil. W ap jwenn sa. Anpil ipokrizi, sitou yon atis ki gen hit deja, le pli souvan, yo pa renmen bay lebra avèk atis underground yo. W ap jwenn sa. Yo plis anvi bare yo. W ap jwenn sa. Èske Love J te viktim de yon bagay de se jan oubyen èske l fè yon lòt jèn W ap jwenn sa. Non, m pa fè pèsòn sa. M poko fè pèsòn sa. Dayè, menm lè m ta nan nivo ke m vle a, ou konprann? Dayè m poko nan nivo ke m vle a. E menm lè m ta nan nivo ke m vle a, nivo m santi kòmsi, ok, m ka di ok, la a m kòmanse viv rèv mwen. Ou konprann? M p ap janm fè yon moun sa. Paske nou menm an swa lòm, nou ipokrit. Ou konprann sa m vle di w? Men gen de bagay ou fè yon moun se yon mechanste li ye. Imajine yon lòt lage yon mizik ki bon, ou pran l nan men l, ou di w ap fè l avè l epi w pran l. Yo. Sa rele. Sa e mechanste. Ou detwi l tou. Alèz, w ap jwenn sa. Yeah, man. E Love J alafwa pwodiktè tou oubyen se ekri ou ekri pou li? Nou ekri, nou ekri, nou fè tout bagay pou kont nou wi. Men lè n ap fè mizik team nan, nou chita ansanm. Menm lè m ap fè mizik pa m pèsonèl tou, m gen dwa rele yon nèg. Pa egzanp, m konn, le pli souvan lè m ap fè mizik, mwen e Madeng nou kole tèt nou ansanm. Ou konprann? Pa egzanp, m konn ap ekri yon mizik epi m di Deng, yo, ou panse sa bon? Men anpil dèfwa tou e nan studio a tou nou tou met vibe la. Yeah man, m konn anpil atis travay konsa. Alèz, pa egzanp mizik Vin moute sou sa. Se yon mizik ki fèt nan studio alèz. Se yon mizik vibe la vini. M te genyen l deja pou m te fè l. Lè m vini m di ok mesye yo, m ap frape sa. Lè m vini avè l m di ok jodi a m ap pran vwa. Se bagay kòmsi m te gentan genyen l nan tèt mwen deja, m ap chante l san l pa ekri. Ou konprann? Epi lè m rive nan studio a, kèk ti bagay ki manke, nou chita nou aranje l, men konsa anpil mizik nou e konsa nou fè l. E pou frape. Alèz. Si w gon atis nan game nan, ou pa renmen, kiyès se ye? Pa genyen. Pa genyen. Sa vle di ou renmen tout moun? Tout nèg. Tout nèg. Depi w ap fè sa k bon, m renmen w. Ou renmen l. M renmen gade w. Dayè m tande tout mizik. Ke l te bon, ke l pa bon, m ap tande l. Menm lè m ap tande l yon fwa, men m ap tande l kanmenm. Alèz. Men ou just fè yon tande l, e panse kesyon n ap poze w. Alò, avan dènye kesyon n ap poze w pou n kapab fini, atis lan ki se Love J. E bon, ki nouvo pwojè ou kapab di Love J pèsonèlman oubyen Team Mada, bon, Team Mada nou pale l deja, se yon albòm bagay. On pakèt. Pou ane sa la. On pakèt. Mwen menm sèlman, mwen menm sèlman m gen 3 videyo pou m fè. Mwen menm sèlman, hein. Toujou team Madada. Yeah. Sanm pa kontwole, pa team Madada menm. Gon pakèt pwojè, nou gon pakèt videyo. Nou gen pwojè, nou gen videyo Kakòp Kakòp pou n ta fè. Nou gen videyo Babi a pou n ta fè. Nou lage Misye Fre. E nou gon pakèt lòt videyo pou n ta fè avèk mizik pou n sòti. Okontrè, nou gen randevou studio la pou nou tout met chita pou n gade kòman n ka lage yon lòt bagay. Menm jan k ap chofe lari a, paske ou konnen e team Madada. Yeah, non, depi n lage l, bon, sa pa, ou pa fè, ou, non, m pa renmen fè djòlè, m jis di w li. Non, ou mèt fè ti djòlè. Kounya la w ap fè l pou kont ou. E, bon, nou konnen, atis yo, mezanmi, yo renmen fè ti djòlè yo. Alèz. Nou konn sa, men. Nan ki pi meyè moman ou renmen ekri? E, M pa vrèman gen yon moman, but. Nenpòt lè vibe la pase nan tèt ou. Nenpòt lè vibe la, but. Ka gen yon moman, nan sans m di w sa, pa egzanp, ka gen yon moman m pi santi m pou kò m, sa pral depan ki mizik lan tou. Paske m chante konpa, m fè mizik konpa, m fè afwo, m chante rabòday, Rap, so m fè tout. Men, m pa ekri tout mizik nan, tankou pa egzanp, kounya la, m pap ka, m pap santi m alèz si m ap ekri yon mizik konpa. Paske fò m yon kote kòmsi m pou kò m, epi m ap tande, m ap tande vibe la, epi sitou pou lè m gen yon bagay oubyen lè m santi yon bagay. Ou konprann, lè sa m ekri l pi byen. Pi byen. Èske pi fò mizik ou chante yo se de bagay ou veki byen ke? Non, imajine w m ap chante cheri ban m goute, ban m goute nan yanm nan. Sa e bagay nou jis ap chante pase nou renmen manje. Ba nou ti yanm nou. Ba nou ti yanm nou. San sòs. M panse dènye kesyon n ap poze w pou n fini atis an men. E nan tan lib Love Jay. Lè m pa fè anyen. Lè w pa fè anyen men. Kòman, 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 kòman. Sa pral depan mwen menm, m renmen jwe gita. M renmen pase tan m nan studio. Konsa tou m renmen drive. Lè m pa fè anyen so m ka anvi ok m pran yon machin la. M jis ale. Wè, epi a chaje blokis. M ap mache. Tankou nan lè sa, m ap mache. M ap mache, m rive la, m tcheke reflèks, m tcheke yon lòt nèg, m di yo ann pull up, ou konprann sa m vle di w? Nou jis ap mache, nou gen kòb. Nou gen ti monnen, n ap bwè ti bagay, nou konprann? Ti ji byen gou. Dèfwa mwen wè rete di. Wè sa. Ti ji byen gou. Bon, gen de bagay m konn wè atis aletranje, de se gran atis ap fè. M konn di mesye wè si Mizik, alò. Ou pa talè a nan ki machin ou te wè m? Yeah, nou. Nou pap di sa nan entèvyou a. Non, m konn ap di sa. Si atis ayisyen. Pull up nan Audi, pull up nan Infiniti. Nenpòt jan li ye, nan tout kote li ye, baton. Ou konprann sa m vle di w? Lè nou rete, nou pa gen yon moman pou n vibe. Men sa m ap di a. Yo konn ap di gen anpil gran atis entènasyonal, yo varye, gen de bagay yo konn wè y ap fè. Mwen m di si atis ayisyen t ap fè volim kòb sa yo, èske e varye sèlman n t ap di pou yo? Bon, nou pa gen kòb, gen Kafou. Ann pran si pa de nou. Nou pa menm gen kòb, y ap fou. Antouka, mezanmi, nou konn sa li deja. Nou sot pase yon bèl moman nan seyans kesyon avèk Love J ki t ap reponn a kesyon nou yo. Epi nou menm nou t ap poze nou atis lan cool, li relax pou l resevwa nou. Ti koze atis sa kay li, e ou tou fè konesans a kote atis sa ap viv, byen ke atis sa di w li menm. Li dèfwa l kay manman l, dèfwa. Tcheke n nan 96 la nan Unikola. Unikola, e la l baze. Bon, Unikola nou konn sa l ye deja. Nou p ap bay nimewo a. Nou konn sa l ye deja. So, sa e santral la. Santral la. So, se te yon plezi pou nou te gen, alò pou nou te pase tan sa nan seyans kesyon avèk Love J. Nou pa fini. Nou pral antre nan ribrik ou renmen anpil la. Moman detant, nou pral fè yon ti detann nou avèk atis sa. So, pa dekonekte. Alèz. E jan m te deja di w li la, nou nan moman detant. Moman detant lan, nou konnen sa li deja, se ti vibes, ti trip. Nou menm, nou pase avèk atis lan. La, m toujou avèk atis lan, Love J. E la, nou nan baz kote, sa w di m le maten ou fè la ankò? Ah, nou vin bwè ti soup. Vin bwè ti soup, ti manje. Ti manje. Ah, nan baz atis lan. Bon, e la l konsome ti bagay li le maten sitou. E ben la nou vin, n ap vibe men. Yeah men, atis la gen yon kesyon m ap poze w non, avan n antre vibe lan detant lan men. Tatou sa k bò kou la menm, sa l vle di? Tatou sa. Pa di nou ou anvi fantom nan ri Nicolas la non. Non monchè, pa vre man. Yeah. Pa vre, tatou sa, m fè l paske m renmen l. Ou just renmen tatou? M fè l, e m ba, e. M konn siyifikasyon l. Men m fè l paske m renmen l tou. Alèz. Ou konprann? Men m pataje, pataje siyifikasyon. M ale odela de siyifikasyon l lan, m ba l siyifikasyon pa m. Ou konprann sa m vle di w? So m fè l sou mwen paske m renmen l. Ou konprann sa m vle di w? Konsa nou fè l. Sa l vle di? Wè, gade pou wè byen w ap wè sa l ye. Sa w wè l ye? Ok, ok. Sa w wè l ye? Wè de zèl? Sa vle di pa gen moun ki ka bare nou. Ou bare n atè n vole. Nou vole. Alèz. E, bon, atis lan, vibe la e konsa l ye, kòmsi se yon ti moman trip, yon ti moman kòmsi griyen dan menm, e vibe menm. Èske sa rive kòmsi lè w te piti menm? Ou konn bay manman w ti mato? Non, dayè m pa leve a manman m. Ah wi, ou te di sa. M pa leve a manman m. Ou te di sa. M leve nan yon sant. E apre sant lan, m al rete a yon blan. Pou yon ti tan. Ou konprann sa vle di, m pa t gen chans. Kounya m ap viv a manman m. M t ap viv a manman m alò. Bon kounya m pa menm fè yon bilten nan men l, m gentan pa nan men l ankò, m nan men tèt mwen. Ok, ok. Ou konprann? M pa gen tan sa. Ebyen, men, gen ti istwa menm. Nou konnen kòmsi le pli souvan toujou gon relasyon atis yo a medam yo, se yon bagay ki toujou anraje menm. W ap jwenn sa. Kòmsi, ay di, atis yo kòmsi sa, e note. M pa konnen, mande yo. Yo konn sa atis yo pa manti anpil. Mande yo. Non, se pa se kòmsi m de. M pa nèg kòmsi ki renmen pale kòmsi de sa m fè nan fi. Yeah, man. Ou konprann? Te mèt a baz mwen. M pa fin renmen sa. Ou pa fè twòp. Men lè m a yon fanm, m jere l. Yeah, man. Ou konprann? Ou fè sa pou fè a. M jere l jan pou m jere l. Jan pou m jere l. Alèz. E sa fè yo toujou renmen bò kote m. Paske m jere yo jan pou m jere yo. Yeah, man. Ou konprann? Yeah, man. E konsa bagay la ye. Swè m pa jere l, m pa bezwen l. Yeah. Ah, ok. Gen yon konn pa bezwen tou. Bon, nou tande. W ap jwenn sa. Ah, ok. Men, lè konsa men, nou just fè sanblan ou bezwen lè epi tan pa gen. Non, pa vre non, papa. M konn fin jwe yon pwogram, papa. M pa bezwen, m te ka di yon ti fi m wè kòmsi k ap fè hit kounya, yon demwazèl. Yeah. M pa bezwen site non l, m pa bezwen fè pèsonalite. M konn fin jwe. Non, m pa ale lwen la. M pa mete m nan sans sa. Ou konn fin jwe menm, epi apre vibe jwe a, yon fi chwazi al avè w, ou konprann sa m vle di w? Alèz. Ou pa gen okenn rapò avè l non, jis al pou lanwi. Yeah, man. Ou konprann nan demen maten li wè w, ou wè tout moun mache nan liy yo. Li pa gen dwa pou l rele w. Li pa p rele w lè l eklere, lè l pa eklere l ap rele w. L ap di atis la w sonje m lè l pa eklere. Men depi l eklere l ap konnen se yon vibe ki t ap pase. Ou konprann sa m di w lan? Ok, E konsa m ye, papa. Pa mwen pale de Bedjine men nou di kòmsi. Pa mete w nan sa. Non. Se yon bèl atis. Wi, se yon bèl atis. Non, nan kesyon sa, nan fi a gason. Ah, ok, non, ok, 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 ok. M pa renmen fè manti sou tèt mwen. Dayè, m p ap kontan si yon nèg fè yon manti sou yon mennaj m genyen, ou konprann? M pa renmen sa. Sa pa konn rive ak sa fèt se jalouzi bagay kòmsi. Oh, tout tan monchè. Bon, ou pa ka konsa tou lè w fè Jim and Bull. Non, tande, tande. W ap toujou jwenn yon grenn fanm men ou santi kòmsi ou alèz avè l. Menm lè jalouzi an petèt ka pa dire, paske mwen m gon jan m fè jalou, imedyatman m ap fè yon jalou pou yon bagay la, apre sa m vin wè e li w vle. M ap ba w vag avè l, ou konprann? Se konsa m ye menm. Men an en mo kòmsi ou still jalou. Alèz anpil. M pa kache di sa non. Yeah men nèg ki bon flannè. Le pli souvan w jwenn sa e. W ap jwenn sa e. Bon flannè bon bagay men jalouzi an li still. Non tande ban m di w yon bagay pa gen nèg ki pa jalou non papa. M mèt tande nèg la di l pa jalou papa manti frè m. Li toujou gon bagay. Peze bouda madanm ni pou wè. Klè. La wè ba ou. Wi. E atis la, fò n fini ak ti moman sa men nou konnen ti moman detant, nou pa janm twò kenbe ladan l. Pandan se tan m ap di w sa, gen anpil moun k ap sezi k ap wè m ap bwè byè la e paske m pa t janm te konn bwè alkòl menm. Yeah man. Wi, nou t aprann sa. E nou t aprann sa. Men se sa k fè nan detant lan m chwazi fè l konsa wi. M pa t janm te konn bwè alkòl menm. Pou n montre kòmsi, wè gen anpil atis. Gen anpil atis avan tou yo stil imen, yo stil moun. E lè m di yo stil moun nan kòmsi gen atis ki kòmsi mete yo, le fè ke yo pa bagay sa, yo pa t ap goute l menm pou ou. Non, tande. M pa bwè alkòl. Gon epòk m pa t konn bwè l menm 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 menm. Men gen dèfwa m a baz mwen, m wè tout nèg ap bwè, tout nèg ap sa. Ay gason yo, ou konprann sa m ap di w lan. A so m oblije fè yon goute. Bon si m goute l pa deranje m. Ou pa fimen. Men non. M pa janm fè sa. Pandan se tan m ap di sa, si m ap goute l la, m wè l ap deranje m, m p ap bwè l ankò non. M p ap bwè sa non, m ap kite li. Alèz, alèz. Konsa l ye menm. Poukisa w mete zanno sa la? E pa kesyon non, e pa kesyon n ap poze ankò non. Zanno sa. Piercing sa m pa fè l lontan non men. Ah, se ap fanm m ye kounya, madanm mwen. E papa w ap imite nan ri a la non. Non monchè. Sa pa jwe a. W ap gade byen w ap wè nou se de atis diferan. Yeah, non, sa e klè, sa e klè. Se just W ap wè sa. Alèz. Ou just mete l konsa. On piercing m te toujou renmen men m pa t vle fè l Ayiti non afòs ke m renmen l epi fanm ki avè m nan, madanm mwen, li renmen l tou, li vle m fè l. M fè l pou fè plezi m, pou m fè tèt mwen plezi tou. Yeah man. Epi li menm ou tou fè l plezi a la menm. Alèz, byen rapid. Moun ou renmen fò w fè l plezi papa. Alèz wi man. Talè la l gen yon lòt nèg ki fè l. Alèz man. Kòm, bon. E pa kesyon n ap poze non. E detann n ap detann. Detann n ap detann man. Konbyen mennaj atis la gen la? On sèl wi papa. On sèl? On sèl. Ou gen kran pou bay non l? Li la. M pa gen mennaj ankò tou, m gen madanm. Anpil moun ki konn, kòmsi ki konnen m. Yeah, yo konnen. Yo pwòch mwen yo konnen m gen madanm, m pa gen mennaj ankò. Men yo di a on sè patnè w wi. Hein? Yo di son sè on patnè w. Non, e pa vre papa. E pa vre papa. Ah, ou te just tande kwa on sè on patnè w. Non, e pa vre. Ok, man, ok. M pa konnen. M pa konnen si sè patnè a te la lontan. Men m marye kounya papa. E, atis Ahmed, ba nou, rakonte nou yon ti istwa oubyen yon bagay kòmsi ki te fè kè w kontan. Pataje yon istwa ou te konnen petèt nan anfans ou, yon bagay kèlkonk. Ah, gon pakèt bagay men. Yeah man, yon ti istwa ki te fè w ri, oubyen chak lè w rete w panse l, li fè w ri. M se yon timoun, tankou lè m te piti, m te toujou dou. Moun lakay mwen te menm di yo pral kòmsi kay doktè avè m. E pandan m ap gran men, gon pakèt lespri ki vin. Yo vin nan tèt mwen, moun lakay mwen te panse m malad paske m te toujou dous, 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 menm avèk yo kòmsi yon lòt timoun, m pa t janm renmen jwe. E kòmsi lè m ap vin gran m vin dezòd, ou konprann sa m vle di w, m vin dezòd men a tout sa m fè dezòd, m pa fè dezòd kòmsi gwo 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 dezòd, m fè dezòd timoun, alèz. Bon, ou pa raple w yon ti dezòd ou te fè kòmsi chak lè w panse l ou fè w ri, ou fè w ri menm. Bon pakèt dezòd konsa monchè. Wè, m konn dezòd m te konn fè. Mwen m te konn fè ti sik patnè m. Non, m pa t konn fè dezòd sa yo. M pa leve a manman m, m di w sa deja, m pa leve a manman m. Yeah, non, mwen menm m ap pale w de mwen. M leve nan, wi, alèz. M leve nan yon sant, lè m sòti nan sant lan m al fè yon pakèt tawon blan. M pa gen tan m fè sa yo paske m alèz. Bon, gon epòk, m pa leve a manman m, m pa leve a papa m. Papa m te konn vin wè m. Gon epòk papa m konn ap vin ban m kòb, m pa vle pran kòb paske m wè m alèz. M manje alèz, m bwè, m jwenn timoun pou m, m jwenn timoun pou m jwe, m jwenn gita, m jwenn mizik, m pa bezwen anyen ankò non menn. Alèz menn. On timoun konsa m te ye. Kidonk ou pa gen okenn ti istwa souvni k pou fè w ri lè w rete ou. M genyen, men yo pa sa. Yo pa sa. Yeah, m te pataje youn avè l, kòmsi on ti bagay ki te fè w ri. Yo dwòl. On bagay ki te fè w ri menn, kòmsi chak lè w panse l menn, kèt sa fòkè. Yo dwòl. M te gon patnè m, m te gon patnè m. Pandan nou nan sant lan, sa n konn fè kòmsi lè yo pa ba nou manje lematen, n al pran manje a san yo pa konnen. Nan depo kote yo met manje a, nou gen dwa pran yon kès lèt nou sere. Yo bay sa, wi, al nan bifèt nou, yo ba nou bifèt bay, nou fèmen bifèt nou. Ou pa konnen, epi n ap bwè lèt. Nèg ap bwè lèt vire tounen. M konn rete sou kabann mwen, m ap ri monchè. Ay di, lè ou panse ou poko pran, ou gentan met nenpòt 2 bwat. Oh, vant mwen gentan plen epi m ap fè ti manje tou wi, san ou pa konnen. Donk, e, sa se yon bèl bagay. Jodi a nan ti koze atis, n aprann konnen Love J, nou konnen kèk bèl ti istwa, e bagay nan òfelina, pran lèt, bagay sa yo. Epi. Bon pakèt bagay ankò, e sa m bay. Wi, sa funny. E moun k ap gade yo lè yo pral griye dan yo a sa menm. Pou n fini menm, kòman sa rive sou lè yon moun, alò, m sur et certain ou pa konn jwenn jan de jouman sa yo menm, moun k ap di w sisi, vòlè, bagay menm. Kòman w reyaji? M gen patnè m menm ki ban m jouman sa, pase kòman misye fè ban mwen, epòk lè m lekòl menm, lè m ap fè filo ou konnen, depi l fè vandredi, m al lekòl la a gita. On bagay pa gen anpil atis, pa gen anpil moun ki fè l, ou konprann sa m vle di w, se yon bagay ki ra. Lè m vin ap jwe gita nan lekòl mwen chak vandredi, m vin atis swèg mwen bagay. Madanm nèg ap renmen m, m ap bwè madanm nèg. Nèg vin wè fanm yo e sou mwen yo vle. Nèg ap ban m non monchè. W ap bwè madanm nèg. Y ap bwè madanm ou tou wi. Epi konsa menm, gon patnè k vin ap di nan lekòl la e masisi m ye poutèt sa. Pase madanm misye vin alèz avè m twòp. E m ap fè ti bo pou madanm li an kachèt. Fistrasyon, fistrasyon. Atis la kraze madanm moun yo. W ap jwenn sa. Atis la kraze madanm. Men bagay sa yo, m pa etone pou yo. M pa etone. Genyen depi m konnen m pa fè yon bagay, yon moun ka anmède m. Yeah, ou pa may, ou pa may. Bon, ou konnen nan mouvman. Alèz, w ap toujou jwenn sa. Yeah, yo jwenn sa anpil. Donk la, atis la, m panse nou fini. Nou sot pase yon ti tan ansanm. Yo, m p ap ba w manti, ti mesye, se yon trè, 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 trè bèl travay n ap fè. Dayè, sitou lè w jèn menn, ou chache yon bagay pou w fè, ou konprann. M panse li enpòtan. Paske an Ayiti, mwen m fini lekòl depi 2018, m pa wè tout sa yo t ap aprann mwen lekòl la, m pa wè m ap fè yo menm. Ou konprann? Etidye anpil, aprann kòman Desalin te mouri, tout bagay. Yo pa itil mwen yon mèd. Dayè, nèg yo still toujou ap fè peyi a menm bagay, menm bagay, ou konprann sa m vle di? Se de bagay ki pa itil nou. But lè nou jèn konsa, lè nou chache yon bagay pou n fè, li pi bon pou nou. Dayè mwen menm, m pa renmen, m se yon jèn, m pa renmen chita kòmsi m p ap fè anyen. Fò w toujou ap kreye yon aktivite. Fò m toujou ap fè yon bagay. E sa fè m pa janm lakay mwen. M pa janm gen tan pou lakay mwen paske m toujou nan studio. M ap chache yon bagay. Paske ou toujou ap drive tou. Alèz. Èske w bon driver ou menm? Oh, m fò anpil. M fò anpil. La gon sware wi m bon. Woy, ah. Bon, m se nèg k ap fè Gonayiv nan 2 zèdtan, man. On kote w ta sipoze fè 3 zèdtan, de Pòtoprens a Gonayiv, m ap fè 2 zèdtan. Wout yo pa twò anfòm, fò fè pridans. Wout sa pa mal, wout sa pa mal. Fò pa bon kare, ou pa pa nan kesyon aksidan. Non, w ap jwenn sa. M te fè yon aksidan yon fwa. M pa t gen eksperyans. Pa t gen mò. Non, pa t gen mò. Ok, man. Yeah. Se aksidan. Bon, la nou te. Kòm tout aksidan se aksidan. Tout aksidan se aksidan. Nou te avèk Love J nan Ti Koze Atis nan zòn li. Se yon plezi pou mwen, ti mesye, se yon reyèl plezi. So, e pou n fini, jan ke w te kòmanse bay mesaj la, si w gen yon mesaj pou 2021, pou tout moun k ap gade w la, jèn yo sitou, kisa l ap ye menm? Sa m ta di tout jèn yo, gade, konn sa w vle nan lavi, e bat pou sa w ap fè a, ou wè l renmen w. Pase rèv ou avèk sa w renmen, moun p ap janm kòmsi vin reyalize rèv ou pou ou, se ou k pou reyalize rèv ou. Sa vle di ou gen devwa pou w travay pou w mete tèt ou kote w vle rive a. Ou konprann sa m vle di? So, rete pozitif, epi ale lekòl ti jèn yo, epi nou ka nenpòt sa n vle nan lavi a, depi n renmen l, depi l renmen nou. Se sa. Klè, e atis lan di l, nou pa gen anyen n ap ajoute sou li. Alèz. Kwè nan tèt ou, kwè nan rèv ou, goumen pou w ale jiskobou. Chak fwa w fè yon aksyon ki pozitif, yon jèn ou fè yon chwa ki pozitif, se si e sèten kominote kote w ap viv la, menm lè yo poko wè w, di moman ou fè eksplwa, ou vin yon fyète pou zòn nan, paske w vann yon imaj pozitif. Wi Nicolas, referans jodi an, se paske pi gran yo, yon pakèt atis ki leve nan zòn nan, te pwojte yon imaj pozitif e yo fè zòn nan vin yon referans. Nou menm Ti Koze Atis, n ap yon referans e n kwè ladan l, e n kwè ladan l. Randevou pou yon lòt Ti Koze Atis avèk yon lòt atis nan yon lòt zòn, se pou lendi 8 è PM. Bang!